Ti Rivyè de Latibonit, plizyè bandi mòtèlman ki tonbe. E n ap salye Pradel Lanoul, mesye, bonswa. N ap rantre dirèkteman, ebyen, o nivo de Latibonit. Ebyen, nan Latibonit, ebyen, se la ke nou menm nou prale. Ebyen, nou konnen ke o nivo de depatman Latibonit, ebyen, e genyen lapolis ki li menm ki te tanmen operasyon, operasyon ke yo te tanmen o nivo de depatman Latibonit. Ebyen, daprè enfòmasyon ofisyèl, gen plis pase 16 bandi ame idantifye kòm manm Gran Grif, ebyen, ki netralize nan kad echanj de tir avèk fòs de lòd yo, ebyen, di 14 o 15 desanm 2024. Lapolis nasyonal ki ap miltipliye efò, ebyen, pou kapab restore lòd e sekirite o nivo de Latibonit, de Ti Rivyè de Latibonit, ebyen, konnen ke nan zòn Ti Rivyè Latibonit, ebyen, e se la ke gang nan li menm li chita, se gang Savyen, ebyen, n ap di w ke o nivo de Palmis, ebyen, konnen ke genyen, ebyen, e bandi Palmis yo, anpil nan yo ki mòtèlman, ebyen, ki blese, epi gen nan yo tou ki yo menm yo ap mande negosyasyon, ebyen, pou yo menm yo wè si kapab e bay tèt yo ansanm avèk, ebyen, otorite yo. Ebyen, n ap di w operasyon Bwa Kale a, si ap rekòmanse demen jedi a, ebyen, otorite yo ap tann dlo e kannal yo bese pou yo kapab rekòmanse, ebyen, demen jedi. Pandansetan, kowalisyon ak rezistans ap tcheke bandi avèk alye yo, yo menm yo ap bay Bwa Kale, ebyen, o nivo de Latibonit, ebyen, jan ke nou di w la, e Jimmy e Leonel, ebyen, n ap di w se sa ki ap fèt kounye a la, se ke se yon evalyasyon e otorite yo ap fè, ebyen, o nivo de Latibonit. Ebyen, panik au sein de la communauté des gangs au niveau du département Latibonit, ebyen, kote ke nou rive konfime, nou gen non plizyè nan chèf gang yo la ki arive tonbe. Ebyen, operasyon k ap mennen o nivo de la première section communale de la commune de Petite Rivière de Latibonit, e gen tou nan dezyèm seksyon an tou, e pli presizeman nan lokalite nan Palmis epi Kafou Lavil. Ebyen, pami chèf gang sa yo, nou genyen Roldy René alyas, ebyen, Dan Kanni, gen egalman gen Liknay, gen Ti Roro, gen Likner, gen Kendy, gen Ti Nwè, gen Makens, ebyen, mesye sa yo la, ebyen, n ap raple pami mesye sa yo, gen youn ladan yo nou te wè k t ap rache dan yon sitwayen dènyèman la, ebyen, misye li menm, se li menm ki Dan Kanni an, ebyen, misye arive tonbe. Donk, operasyon sa a deja, lapolis deja pwosede avèk demantèlman youn nan chèf gang ki lye avèk gwoup gang Gran Grif la, ebyen, o nivo de, ebyen, nou kapab di nan Palmis. Ebyen, nou gen yon videyo la, Jimmy, kote ke n ap moutre kote ke, ebyen, efektivman, fòs de lòd yo aksede a espas la, kote ke yo jwenn machin nan espas la, mesye yo pete kouri. E jan Pradel sot di nou an la, gon panik, mesye yo menm ki ta menm deziye pou yo ta mande Leta pou negosye avèk yo, pou yo remèt zam, e pou yo ta rann tèt yo, men popilasyon an mande, pa gen afè de negosyasyon avèk bandi, ebyen se bwa kale. Lapolis, nou kapab remake ki se lè l ye, ebyen Jimmy, nou gen yon ekstrè videyo la, m panse ke ou kapab montre moun yo kòman sa te ye o nivo zòn nan Palmis, kote ke efektivman lapolis, de manyè vityèl, rantre nan baz mesye yo, kote ke, ebyen n ap gade machin ki te nan espas la, baz nèg yo, ebyen Jimmy, vrèman vre, nou kapab di lapolis fè yon bon pote boure o nivo depatman Latibonit. Vwala, mesye, kesyon ke nou kapab poze, n ap raple nou ansyen prezidan Préval, odela de tout sa yon moun nou kapab di de byen ou de mal de li, men kanmenm gon kote li te di w, se swa mesye ou depoze lèzam ou se swa ke yo mouri. E nou rive nan yon faz la, m ap poze nou kesyon sa, èske nèg gang sa yo, èske yo depase lè bòd? Èske gen posibilite pou yo ta depoze zam nan yon fason pou yo pa mouri? M konnen ke se si e sèten gen ladan yo, petèt ou kapab di wi e petèt ou kapab di non. Men an jeneral, èske gen posibilite pou mesye sa yo ta depoze lèzam pou evite ke se swa yon ben san, ke se swa yon jenosid pa rapò ak popilasyon an ki kapab viktim? Mwen oblije poze w kesyon sa a, medam, mesye, ou menm k ap swiv la, èske gen posibilite ou èske nèg gang sa yo deja fè twòp, yo ale vrèman twò lwen, twò lwen, twò lwen? Èske gen posibilite pou yo ta depoze lèzam yon fason pou evite yon ben san? Èske gen posibilite sa? E m pa konn sa w wè Pradel, Lionel, e byen ke n ap kite moun yo reyaji un peu plus tard également. Kisa nou wè? Bon, mwen panse ke, piske nou nan Latibonit, e koze negosyasyon a bandi a pa gen sa, paske te gen yon negosyasyon ke yo te fè deja, kote ke nou raple n, misye te mete anpil kòb deyò, kote ke yo te pale de lapè, ebyen, lapè a, kote ke moun Jan Deni, moun plizyè zòn, yo eseye pase, ebyen, nan blòk yo, ebyen, sa pa anpeche ke nèg yo menm yo te vini, yo fè anpil aksyon, yo touye anpil moun. Jodi a, se pa vre de lapè ki gen la kounye a la, ebyen, se touye pou yo touye yo, pou yo kapab kraze gang nan. Si yo ta gen malè yo antre nan kad negosyasyon avèk gang Savyen, m panse ke se lave men siye atè. Nan faz nou ye la, pa gen afè de gen pitye oubyen moun ap pale de amnisti, non. Bandi sa yo pa gen amnisti pou yo paske yo tiye anpil moun, anpil inosan. Ebyen, si n gade pou n wè masak ke yo te fè o nivo de Pon Sonde, epi yo tèlman alèz, yo sot fè yon lòt masak ankò o nivo de Bouk Ti Rivyè Latibonit. Nou panse ke pa gen negosyasyon, pèsòn moun, ni mèt se moun nan gouvènman, nan sa l te ye, ebyen nou panse ke pa gen negosyasyon, ebyen se operasyon Bwa Kale o nivo de Savyen. Men Pradel, yo pwouve, talè la non, mesye, Savyen espesyalman, nèg sa yo pwouve ke yo pa ka fè yo konfyans. Yo te di ke y ap depoze lèzam, epi popilasyon an podyab te fè yo konfyans, epi touswit yo rekòmanse avèk kidnaping nan, yo rekòmanse ap tire sou popilasyon an. Donk, jodi a la, si nou tande moun yo di yo p ap negosye avèk yo, se paske nèg yo gon istwa dèyè yo. Gon istwa dèyè yo ki fè ke jodi a la, pèp la, pa gen moun ki kapab fè yo konfyans vrèman. Wi, mesye. Wi, Jimmy. E pa rapò avèk negosyasyon, evantyèl negosyasyon, dyalòg, kèk moun, nan, kèk moun, e menm de moun tou ki nan gouvèneman an, moun ki te kreye bandi yo, e yo prevwa pou yo ta antame avèk yo, enben popilasyon an, moun ki prensipalman viktim de bandi sa yo, di yo pa nan yo pa nan zafè pou otorite ap pase men nan tèt oubyen ap karese a bandi sou pretèks ke yo mèt, pou yo remèt zam. E mesye bandi yo gon, yo gon estrateji, yo gon taktik, Vye zam yo gen ki pi ize, ki pi ansyen, ki pi pa ka tire ankò, yo pa ka itilize la, men lè w di w ap dyaloge w mande yo pou yo remèt zam, yo chwazi ba ou sa yo pa ka itilize a. Vye zam yo te antere anba tè, ba yo p ap janm itilize ankò, yo se li yo ba ou. E jodi a la, pami chèf gang yo, tout moun konnen, genyen ladan yo ki diferan de yon lòt. Prenons le cas de chef de gang ki ap opere o nivo de la zone de Fontamara, anpil moun mande ke, ap pale de Krisla. Anpil, lè w al, si w al fè yon mikwo twotwa nan zòn sa, w ap wè anpil moun yo di konsa ke Krisla pa fè yo abi pa rapò avèk, nou wè, jiskaprezan komin Kafou ap fonksyone pa rapò a lòt komin yo. Lè w pran zòn dezyèm, twazyèm avni, nou konnen ki gen Ezekyèl nan zòn sa k ap dirije, men zòn sa, nou wè gen moun yo plizoumwen pa, e, e, ki e pataje e senpati yo avèk chèf gang sa li menm. Men pa bliye depi w kenbe zam ilegal se chèf gang ou ye. E lè w pran ankò mesye nan Latibonit yo, w pale mesye rezistans yo, rezistans chandèl yo, ki gen nan tèt ti sourit, e se menm mesye sa yo ki te patisipe, ki te arive bay Anèl bal, ki fè Anèl jodi a n ka konjige l o pase. E pami ansanm de chèf gang sa yo gen de moun ki mande mesye sa yo, yo ka remèt zam paske yo te kenbe zam nan se pou kapab defann zòn yo. Bon, se byen malere, lapolis absan, lapolis pa jwe wòl li, ou wè se de moun ki oblije pran zam pou ap defann tèt yo. Men pa bliye tout gang yo, yo menm yo fè abi. E w ap jwenn tou gon gwoup moun jiskaprezan, malgre yon seri de mal Babekyou fè, ki toujou di yo menm yo ta renmen pou Babekyou pale, pou lapolis pa ta touye l paske yo estime misye gon seri de verite ke l ka bay ki kapab pèmèt aske yo mete kòd nan kou chèf gang a vès yo. Donk, ansanm de moun sa yo di nou ke nou tande pale de yo, men apre sa, majorite rès yo, ebyen gen de moun ki temwanye, sa selon nou menm, gen de moun ki temwanye ki mande, ebyen se bwa kale, se arestasyon, e mesye sa yo se nan simetyè oubyen nan prizon pou yo ale. Ensi ke chèf gang e entèlektyèl, sa k nan CPT a, sa k nan lajistis la, sa k te ansyen senatè, ansyen depite, sa k nan sektè prive, ensi de tou yon franj ki nan entènasyonal la, yo mande fòk yo pa gen afè dyalòg avèk moun sa yo. Donk jodi a m kwè ke nou konprann, moun ki viktim yo, moun yo kidnape yo, apovri yo, boule kay yo, moun sa yo, yo menm, yo p ap dakò dyalòg, yo p ap dakò pase men nan tèt, yo p ap dakò moun ap karese a gang, alòske, eben, yo deja viktim deja, e Pradel, daprè, eben, lè di, se sa ke, eben, anpil nan moun yo menm, yo temwanye.